Oh! Bon maten an, m ap prale besti de ti gason an, li gentan kanpe nan kwen an ap pale avè l. Tonnè kraze m besti an. Richie ap chache Sonson. E Sonson pa twò rekonèt Richie. Fò m pale ak Sonson pou li ban mwen videyo a, pou misye efase videyo a, oubyen pou li kite zòn nan. Mwen se sèl sa m te ka di misye. Gade, men ti madanm fòkè ap vin anlè a wi. Mesye. Ya toujou nimewo sa. Akela papa. Kòman sa ye? Lage klas tèt papa. Lòt jou, lòt jou papa. M te gen ze pou m byen. Kòman sa ye menm nèg? E sa w fè a, sa w fè a? Ou pa fè menm nan? Ki pa konnen sa k te pase nan ti zòn isi a la papa? Sa k pase? Yo pa touye moun non papa di. Yo se moun ki te mouri la. Se pa grav, sa k pase? Toujou pandan m ap vini la papa, m ap pale avè w ti Ledi apèn ti Ledi a fin fè sa. Kare fè dyèl, fè dyèl, lè m parèt m fon ti jofe la. Mesye wè nèg yo ap goumen pou fanm li bon wi menn. Pou fanm, pou se Lidji k ap goumen avèk lòt ti patnè a pou yon masisi la. Ah monchè, e vre menn. E pa vre? E pa vre. Fò wè. Bon mwen. Fò m ta fè chet jodi a la, m santi m raz jodi a menn. Pa yon grenn ledi pase bò isi a. Sa k anpeche youn nan medam yo pa ta pase la isi? Gade sa. Gade. Ki nèg sa? Ki nèg sa? Ki nèg sa? Kite telefòn sa nan menm. Mwen pral fè kòb avèl monchè. Kite l nan menm monchè. Pita w pase lakay w tcheke m lakay la pita w tcheke m. Anben nèg m pa rete non nèg se sa m te di. Apre sa ki wè anben an nou rive anba la. Ou mèt desann m ap rete toujou. An nou rive anba monchè. Ou mèt desann. On ti bèy bèy bwen anba la na bwè ansanm an ale men. Kòman w ye mesye? Mwen anfòm. So, di m kòman w te pase semèn nan? Semèn nan te trè anfòm mwen. M anfòm wi, men m te gon ti pale m te vle ansanm avè w. Avè m? Wi. Men m pa vle se nan lari a, m jis vle pou ale lakay mwen. Lakay ou? M ap tann ou wi. Wi, obligasyon. Ebyen ok. Dakò, pa gen pwoblèm. M ka pwomèt ou? Pa gen pwoblèm. N ap pale. Ok, chouchou, bye. M pa t gen pou bagay sa non. Kiyès sa? Kiyès? Sister. Oh, zanmi! Limenna! Limenna! Kòman w ye pitit? M anfòm wi cheri. Sè, limenna pa janm pa fre, m pa klere. Pitit. Bella, epa w pa janm pase wè m depi premye jou nou te wè an? Pa gen tan, w ap kounya m vin lakay la, w wè m tou abiye. Apèn m vin lakay la, m fouti kouche, m pa t menm panse m t ap gen. An pasan pitit, m gen zen pou ou. M konnen depi w vin. Ban m chèz pou m chita, ban m chèz pou m chita. Chita, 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 chita. M konnen depi w vin la, se zen w gen pou mwen. Depi w vin la, m gentan konn sa. Depi w vin la, e zen. Chita. An pasan, di m non, kòman jounen an te ye? Jounen an te trè byen, trè byen. Men sèlman m ti jan fatige, ou konnen travay, lekòl, tout bagay an kou. Pitit, ou fè m yon bagay m pa renmen non. Oh, sa m fè w? Ah, sista, ou raple w ti bonnonm m t ap pale w de li an? Ti patnè m te di m ap fou pou li an. Oh wi, m sonje l. E pa menm jou m fin pale ansanm avè w la, menm kò m vire do m, m wè ti patnè ansanm avè w. Avè m? Wi. Pou jounen an m pale avèk plizyè moun, m rankontre plizyè moun, m pa ka di w. Sista, sista, sista m ou ye, m pa vle w viv nan trèt ansanm avè m. An pasan, ou pa wè m tou abiye so, m te pale ansanm avèk li pou nou te vin rankontre. Li te di l t ap vin lakay mwen. So, kounye a m prepare m piti pou m al rankontre avèk Mike. An pasan tou, trè byento, maryaj la sou pye. Marenn se pou mwen, wi. Ou konnen m pap manke w sista. M kwè m pap twò rete non paske so, fòk mwen ale lakay lan pou l ka jwenn mwen lakay lan. Mwen mete w trè sexy la. Non, non, m konn ki moun ou ye deja. Tout bagay ka regle. Ashley vini non, m mete w deyò. Ok, ok, sista chérie. M konn ki moun ou ye deja. Oh! Ebyen sista, so, n a pale. Nenpòt bagay m ap ekri w, dakò sista? Wi, sista, ou konnen l kòmanse ta. Ebyen ok sista. Ebyen ok, dakò, bye bye. Ok sista. Men nan toujou fre, l toujou bèl. Mezanmi. Non, ti gason sa genlè pa konn gou bouch li menm non. Franchman, non, genlè li pa konn se te nan masisi l pran la. Non, fò m rele l pou m epanye l, paske m pa ka pa epanye l bagay sa menm. E nimewo l la. Nimewo a, nimewo a. Wi, alo. Wi, alo, bonswa. Ah, ou gon kote ou pral fè aswè a la? Ah wi, m gon kote m pral aswè a, m gen ka yon moun m prale. Ah, yon sèl ti bagay m te ka di w. Wè si w renmen vi w, kote w prale a ou pa menm bezwen ale. Men si w konnen ou pa renmen vi w, ou mèt ale. Oh, pou ki rezon w di sa? Bon, m pa ko rekonèt kay moun m prale a. M pap di w anyen ankò, yon sèl ti bagay, sèl sa m te ka di w, m pa ka di w anyen. Non, pa fè sa, pa fè sa. Ban m di w, ban m yon ti eksplikasyon plis, paske m bezwen konnen. Ah, m pa ka di w plis. Paske m pa ka di w plis. N a gentan pale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Men m ta swete m rejwenn ansanm avè w pou w ban m yon ti eksplikasyon de sa w di m nan wi. Enben ok, dakò. Petèt yon lòt, an palan de sa, m te bliye di w kòman w ye, paske bagay sa fò m te di w li. Dakò cheri, m trè anfòm, m anfòm, m anfòm. E ou menm? Ah, m trè anfòm wi. Ebyen m ta swete rankontre ansanm avè w pou w ban m plis eksplikasyon. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Ok, bye. An, bagay sa, m pa t ka pa lage l nan kò ti nèg la non, paske m gentan wè swa l pa konn gou bouch li. Mwen se kabann mwen paske m konnen piti. Paske m vini la pita. Telefòn sa renmen tonbe fasil. Cheri aswè a pral gen lòbèy.